Bonswa Faïky, kòman w ye cheri doudou? Wa imaj. May gen rad de cheve anba live la. N ap pran moun yo youn apre lòt. Adamo. Hein? N ap pran moun yo youn apre lòt. Mezanmi gade bouzen, gade bouzen, gade bouzen. Tèlman se pa de ti tèt bouzen k pran bay live. Bon, sa yo renmen bouzen yo avan. Gade bouzen anba live la, gade bouzen. Marenn, timoun yo t ap tann sa nan men nou lontan wi. Wouyy! M pa ka sipòte non cheri. Èske w prè pou Fedou Hair bay Maylie rèn dè cheve nan Sendomeng pitit? Exactly, epi nou la n ap tann wi pou n bay sipò nou. Richie, yes! Julie! Sa tande a m anbasadris nan Sendomeng wi. Ou t ap swiv? He he! Silvouplè. Islande, depoze boutèy la tande. Marenn di Islande pou l depoze boutèy la, li bwè twòp, li pale twòp. Islande depoze ti boutèy la! Team bouzen, retire team Fedlion nan bouch nou. Apati de mentnan se team bouzen. Fed Nation! Kot Fed Lovers yo? Fed Lovers. Wi Shama, Shama, vin sipòte sè w. Anmwey! Zot di m jèn. On moun ki pa pran kont Fednaelle, kont kiyès ou pral pran? Ebyen ou nan erè cheri, moun k ap di m bouzen parèy li. Ou nan erè cheri. M santi m jèn. Yes! Bouzen an bon pou nou, bouzen an ap ouvri gwo biznis. Wouyy, m pa ka sipòte non mezanmi, timoun yo ap fè m ri. Milova kilè w ap kite bouzen souple? Wouyy. Florence. Chama met lès, lòt semèn nan m pral met lès nan tèt Chama cheri. Lòt semèn nan Chama pral met lès. Farinay m bliye si pou nou pa di betiz, se pa bouzen, e kouzin. E kouzin! E kouzin silvouplè. Anmwey, kouzin ou la. Wouyy! Anmwey, timoun yo ap fè m ri. E kouzin! Mezanmi aswè w pran tout moun yo depi lè ou live la map swiv yo tout moun yo pase tout kote yo la pi rèd. Wi e kouzin silvouplè. E kouzin Mayley Mayley kilè wap kite kouzin silvouplè. E kouzin. Bon chak moun ap pran ti kal ou Diana banm rele Mayli. Al rele Mayley non m te kontan avè nou timoun bye m renmen nou anpil. Tania pa konn, Tania pa konn kòman pou l reponn. Gade Tania mesye, sa pou m fè a Tania Jezi. Al rele Maylie, apre sa w ap pran moun yo youn apre lòt cheri. Chak moun ap fè yon ti tan, m pa ka pran 4 moun. Ah, Ok. M poko, m poko. Ale, al pran lòt moun. Maylie ekri non m ka rele w. M pa wè Maylie non. Non men men kouman nou ye e bouzen nou ye. E kouzin nou ye non myann. M achte kredi bouzen men mwen. E kouzin nou ye. Men mwen kouzin, m achte kredi. A kisa m sanble? Se zorat silvouplè. E zorat? Hein? Zorat la pa gen, pa gen, pa gen, e bagay nan. Ok, ban m rele w Maylie, Milova pa gen nèt. E pou jan de telefòn Milova k dichaj wi. Milova e telefòn li k ka dichaj wi. Pran chajè telefòn man pou mwen Loudjmi. Maylie. Ooh Fed, m te renmen live lan Fed, ou konn kilè m gen la m gen 5 è du maten m poko al dòmi. M konnen sa. M te nan live lan, m te nan YouTube, m te nan Facebook, oh my God. Eske e du vent fò ki fò ki fò banm live sa, hein? Non, paske finalman yo banm lisans lan. Oh my God, m di non, sa se pa Fed, e pa Fed pa m nan, franchman, m di e pa Fed pa m nan. Antouka, m kontan, trè bèl live, ou pa mete dlo nan zye, parèt tris, pa gen bagay konsa. E kouzin nou ye, ou konprann? Nou an 2021, se yon kesyon de kouzin k ap mennen. Wi. Maëlle pitit. Fed, perik lan pran byen anpil wi. Anpil. Bon, m t ap regrèt si m pa t met ti perik sa jodi a. Oh. Sezi bagay sa. Oh, bon, tou fon ti pwomosyon. M t ap regrèt si m pa t mare kou l. 50 dola. Se fouye nan tèt. Se sèlman fouye nan tèt. So l vann sèlman 50 dola, jan nou wè l lan. Nan pri an detay, nan pri an gwo, 30 dola. Nan pri an gwo. Fòk ou achte 6 pou sa. Si w pa vle lage l sou vizaj ou, Maïle. Si m pa t vle lage l sou vizaj mwen, l t ap konsa. Egzakteman. Lage l. Lage l. Epi dèyè an, se chou. Wi a, dèyè a fèt tankou koup. Oh, oh, Delice sot di m oh, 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 um, Maïle rele, rele, um, Esther pou mwen, di m ap vin pran youn nan ti perik madan Kolo a, m ap tou pran youn pou yon kouzin mwen ki vle, ki vle youn tou. Sezi. Inikman mete ti perik lan gade, tout lemond vle perik lan. Li pa, li pa ret, pa ret, pa ret anpil ladann non Maïle, si fanatik yo vle l fò yo tou al prann wi. Ya, E fò m jwenn ladann pou Sendomeng wi Maïle. Fò m jwenn ladann pou Sendomeng. Pap gen pwoblèm non chouchou. Yes. Ya, fòk, fòk e fanatik Sendomeng yo gen ladann tou. Ya, a 50 dola sèlman n ap jwenn li nan Maïle Reine des Cheveux Delma 62. Ok? A 50 dola. Manman baz. E pa manman baz, manman krèy. Antouka, m kontan, m kontan live lan. Bon, m pral poze yon kesyon la. M bezwen pou tout moun reponn mwen nan kòmantè. So, konbyen moun ki wè ke um, volume limyè Fednaelle lan ogmante plis? Pou mwen menm kounye a, se, se yon pwojektè. Se pa plis ke yon pwojektè. Konbyen moun ki wè sa menm? Konbyen moun? Popilarite a ogmante plis, plis limyè. Sere koze w pitit! Oh, poko, gon kouzin wi anba live lan la. E Widiana. Chaje kouzin anba live lan. Fed, banm di w, lè, lè, lè cheve yo rive Sendomeng, n ap bezwen, banm gade, n ap, gon kouzin wi n ap pran la pou anbasadris, n ap pran, Kòman? Widiana an premye. Julie, gen Julie la, gen HBB la. Oh, tout la wi. Oh, Julie la. Nelson Jean, tout la. Mete, banm di w, mete plizyè kouzin sou live lan non. M pa kapab pitit. E w konnen m fèk m fèk antre nan kouzin nan, m pa eklere. Wou, ebyen, banm ale non sèm, ou konnen m an Ewòp, Li jou pou mwen la, nou menm e kounye a n pral dòmi. Mete yon lòt kouzin sou live lan ki an Amerik. Ewi ok madanm. Oh, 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 Gladys m ap salye Koko, Koko. Koko anba live la. So m ap salye Koko anba live lan, m vrèman renmen mizik li. E tout tan m ap tande mizik li an la. Mizik li fè avè w lan Fed, mizik ou nan videyo lan. Yeah, e poutan Maïle, fò m di fanatik yo sa, but m pèdi 2 gwo kontra avèk atis. Ou sonje m te pale w de kontra sa yo, Maïle? Kontra m te gen avèk ti linèt yo. Ou sonje m te pale w de yo? Oh, m te konn sa lontan sa. M te gen 2 gwo kontra avèk ti linèt, but m te pèdi yo akoz ke m te voye l kote manager m. Li te vle al kot manager an, men manager an pa t dakò pou te pwojè sa yo. M te respekte mo manager m nan, ki se te ex fiyanse mwen. Mwen te respekte l paske li pa t vle m fè pwojè yo. M te gen 2 bèl pwojè ki te ka pote m anpil kòb nan karyè m. E m te ka menm achte yon tè menm pou pitit mwen. But akoz de ex fiyanse m e manager mwen, li pa t dakò pwojè yo. M pa t fè pwojè sa yo. E de menm pwojè sa yo m te vle, aprè m te fin, fiyansay mwen te kraze, m te vle retounen fè pwojè sa yo. But finalman, men sa k vin pase. On ne sait jamais, petèt pwojè sa yo ka toujou reyalize, petèt ke manager sa yo pa te fè reyalize pwojè an. Ah, e kounye a w ka reyalize l, paske se yon lòt manager t gen la. E manager sa tèlman eklere. Gade, depi pwojè a gen kòb ladann li pap kite l ale. Ya se m te gen 2 bèl pwojè avèk atis sa, 2 bèl pwojè manadjè l te kontakte m men manadjè pa m nan pa t dakò pou pwojè yo fèt. Bon petèt on ne sait jamais, petèt pwojè sa yo ka fèt paske nou te gen pou n chita pale de pwojè sa yo e vwala boum, men sa k vin pase. Bon, m ap tann Maylie, petèt Maylie te gentan sou pwojè sa yo deja paske li te konnen m ta pral fè pwojè sa yo. Ou konnen m konn tout bagay, e Fed. Yon pwojè pwojè an ka toujou reyalize. Paske m pa kwè Fredly ap bloke pwojè a si toutfwa manadjè e Ti Linèt lan ta kontakte Fredly. Si yo still toujou enterese. Yeah, se sa, but respè pou atis la, se yon moun m ap toujou respekte. E se yon moun ki sipòte m anpil, ki ban m anpil sipò nan karyè m. E se yon zanmi, yon frè, yon baz. E m vrèman dezole pou sa k ap pase sou rezo a. Petèt ke m konnen l p ap pale paske l pa yon moun konsa. E mwen menm tou m pa gen pou m defann tèt mwen ni pou m bay eksplikasyon de vi m, de li menm tou. Sèlman Bondye ki konnen, Bondye avè l ki konnen avè m ke se yon se zanmi. Well. Ok Maylie, bon ti pwojè sa ap kòman ap fèt toujou, m konnen Maylie pral mete ti tèt cheve nan tèt mwen la. Ah, ou konnen tèt ou deja, makeup, zong ou, tout bagay sa yo, tout ap sou kont Maylie. Tout nèt, ou konnen sa. Yon bèl pwojè avèk Widiana la k pral sòti. Lovely love chérie. M ap rele w lontan anba live la. Fafa, Koko gen yon bèl pwojè k pral sòti a Widiana la, rete branche, Widiana pral layite kò l nan videyo a koko. M pa t ka gouye men Widiana ka gouye. Oh m pral montre nou m konn gouye wi. M t ap fè ti m t ap fè ti gouyad chen. Yeah, oh, gon kliyan wi ki di, eh, menm di kliyan, gon fanatik wi ki di mwen wè wi yo te bezwen. Ban m di w, ou wè Fed, franchman lavi w sipoze yon gwo egzanp pou ou, ou konn sa? Se kòmsi m wè, m wè chak sa kòmsi yo, kòmsi pa egzanp yon moun panse ke ki ka detwi w epi m wè se, m pa franchman m pa kab konprann bagay sa a. Mwen toujou di l Maylie, m ap redi l konsa, m gon sèl moun m priye l rele Bondye nan syèl la e li m toujou rele e m toujou di l ke depi w wè mwen koupab, jije m kondane m, men si m pa koupab fò w ede m vole plis. Ah li ede w vole plis wi. Oh li ede w vole plis. Oh mwen menm sa son bagay franchman fòk mwen ta close ansanm avèk ou konsa pou m ta wè mirak sa yo franchman. Yeah. Nou ap pale plis, n ap sere koze nou. M ap toujou di w sa, rete moun ou ye an. Ou kapab, ou kapab pa sensè, pa egzanp, ou ka pa sensè avè m, ou ka pa sensè avèk fanatik yo. Men ou wè Bondye, toujou ret sensè avèk Bondye. Paske ou ka ban m manti, ou ka bay fanatik yo manti, men ou pa ka bay Bondye manti. So, toujou rete sensè avèk Bondye epi w ap wè kòman Bondye ap toujou pase, pase ansanm avèk ou. Sa se yon bagay m pa kab konprann, franchman. Bondye konn tout bagay. Yeah. Lè m rete m ap reflechi. Bondye konn tout bagay. Men ti pe, madan Kolo sa, m pral rele w madan Kolo. Fed, sa w panse de non, bon, wa mande team ou an e avèk manager w. M wè Fed lame a t ap pi bon paske se yon lame wi. Yo, yo, yo gentan ba l tout non sa, Fed Lovers, Fed Nation. Yeah, Fed lame, paske, paske depi sou kote t gen Fed lame a debake. Twa kache di w. Timoun, bon, moun, antouka, timoun yo, antouka, m pa ka di plis de fanatik mwen yo. Sèl sa m ka di, mwah. M renmen sa. Bon, m renmen, m renmen sa nèt. Sa vle di, yo, ou konnen sa m renmen avèk fanatik ou an, e fanatik ou yo, se ou yo renmen. Yes. Yeah, sa se ou yo renmen. Defo ou, sa pa gade yo. E, e kèlkeswa defo yo ba ou sou entènèt lan, e pa pou fanatik ou yo sa. So se ou yo renmen. Anplis tou, oh, Fedou pa remèsye fanatik ki sipòte w nan Cash App avèk Zelle, sa k poko fè sa. Wi, Cash App, Zelle yo, nou yo sipòte m anpil nan Cash App, nan Zelle. But m ap, m ap poste l demen si Dye ve ankò pou gen tande gen nenpòt 7 ou 8 fanatik ki deja sipòte m. M ap tann sipò nou sou Cash App, Zelle. Fò nou voye aktris nou an monte. Fò nou jwenn store a nan Sendomeng. But m ap tann nou mes amours, m ap tann nou. Yeah. So, Cash App avèk Zelle la, ap voye ti kè pou ou, ti, ti. Oh, merci mes amours. Cash App avèk Zelle la, se yon sèl nimewo an. Si w gen Cash App, ou ka voye. Voye sa w gen. Sa w gen, voye patisipasyon pa w. Cash App la, Titi, se, m ap mete l pou ou, ma chérie, pou w ka wè l. Tande? Yeah, ban m tou, ban m tou, ban m tou mete l la. Mete l pou mwen pou m ka prente l. Pin li pou yo kapab wè li. Pin li non. Pin li pou yo ka wè nimewo an. Anplis tou, tou fè mesaj lan pase Fed. Lè ke y ap fè kòmsi y ap voye ti kòb lan vini, e ke nimewo an yo pa bezwen rele nimewo an. Rele sou li. Nimewo Cash App la pa rele sou li, mes amours. Pa rele sou li. Nimewo mwen nou bay, m bay anba pou nou voye screen nan, nou ka toujou rele sou nimewo sa, sou WhatsApp la. Men Cash App la pa rele sou nimewo an pou mwen. Paske moun ni Cash App lan, ni Zelle lan. L ap travay, n ap deranje lè nou rele l. E sitou nan lopital l ap travay, li pa gen tan, please, pa fè sa. W ap sipòte atis lan, ou fin voye li, epi ou kapab, w ap jis kontakte nan nimewo Ayiti an. Bon, menm ke si toutfwa ou pa ta jwenn nimewo Ayiti an, mwen menm nimewo m sou tout entènèt lan, nou ka kontakte m, voye l ban mwen, mwen m ap voye l bay Fed, oubyen rele m, m ap mete nou an dirèk e sou liy ansanm avèk Fed. Paske Fed gen plizyè fanatik la ki gentan sipòte li. Bon, si m ta poste screenshot sa yo. Anpil moun sipòte m deja nan Cash App, nan Zelle, e menm nimewo an, yo sipòte m anpil. Merci beaucoup, mes amours. Merci, merci, merci. Bon, sa fè m plezi paske nou sipòte m konsa. E m ap tann nou, m ap tann plis fanatik pou sipòte m. Maïle prale wi, Maïle. Oh, non, n ap kouri dèyè m. Enben bon, bon, m ale vre non. Mezanmi, m pa gen mari, 5 è di maten, men l pral nan 6 è. M ale. Bon, m te kontan avèk nou anba live lan. Kote kouzin yo? Kouzin! Kouzin mwen, m ale. Men, n ap pale demen si Dye ve, ma chérie. Al dòmi, bòn nwi. Dakò, madanm. Bye. Bye. Cash App, Cash App, Cash App, Zelle. Zelle. Zelle, manman, manman. PayPal. Oh, nou pran PayPal tou, wi. HBB pa la? E pa nan fè nwa, Julie, ki mirak, manman live. Bon, m limen limyè a talè, baby. Julie. Men Julie, manman live pa nan fè. Se zen, silvouplè. Kòman w ye, baby? M pa tande w non, fanm Lagonav. Ou pa tande m? Alo? Nou tande Julie, timoun? M pa tande Julie. Hey, bouzen. Se zen Islande. Sa k gen la boubou? Sa k gen la bouzen de lane? M pa tande w non Slandy. Oh, enben gen lè e paw la ki gen pwoblèm nan. M tande w wi. M tande w wi Fed. Oh, eskize m bouzen. Tande madanm. Depi talè m ap kriye wi mezanmi pou yon sèl bagay wi bagay la fè m mal. Bon mezanmi sa m te bwè Widiana. E vre depi talè m ap kriye bagay la fè m mal ou wè kòman je m wouj. Pou eta Sis rele w kounya? M ap rele Tania paske Pou Tania, lè m rele w ap reponn. Pou eta m wè m bouzen pou moun yo pè medaye m, mwen m pa konn poukisa. Se zen ki la. Se zen? Mezanmi, moun yo pè ban m ti tèt meday la wi, e mwen m kwè nan tèt mwen m se yon bouzen. Yo menm yo pa vle kwè, m pa konn poukisa. M pa konn sa yo pè non. Lè m rete m santi m ka fè bouzen, m fè bouzen, m fè bouzen. Mwen m di yo sa bouzen nan lè yo ap ekri fò yo mete plizyè S dèyè l. Tout sa yo kote fè pati de pliryèl la. Bèl. Zèl. Nou tèlman gen zèl nou vole n al fè bouzen. Mezanmi Widiana, e pa plimen m sot plimen non pitit. M sot koke. Ok, tande, Milova. M pap di w anyen. Mezanmi. Men kriz bourik mwen, m pa ka konprann nan, m tris. Bagay la fè m mal. Lè w wè w kwè nan bagay men ou fin pèdi tout tan w pou w ap fè yon bagay pou yo pa vle ba w meday la, sa vle di merite m pa merite l? Men m apèn gen lisans pa m nan la. Mezanmi. Lisans mwen nan men m la. Mwen gen lisans lan lontan m potko afiche l. Ou konnen youn nan nou k pou pran 2. Mezanmi gad kòman se yon bouzen mal. Vle l pa vle w ale. Hein? Tonnè boule m. Bouzen sa resi poko eklere tout bon. Adje. Li pa vle w ale. Non. Ah, genlè yo vle banm lisans lan. Ok. Tania, ou wè depi ou pa reponn wap jwenn avèm. Tania reponn. Wi, m la gen kontan. Bravo, sis! Hello les amours, hello kòman nou ye? M pa wè w non sis, monte non, monte vizaj ou non. Oh, m fèt m pa di w fèt, gade kote la pou m te monte wi, m pa menm gen kouran menm. Hello mes amours, kòman nou ye? Wi, poutan m gen kouran la wi. Ah, kòman nou ye mes amours? Premye fwa l moute nan live Instagram wi timoun. Akeyi l pou mwen non, akeyi Tania pou mwen, paske l pa janm vin nan live. Eh, m sonje m te di konsa fòk ou montre m bagay sa yo, m pa konn anyen ladan yo non. Wi, fò m moutre yo vre wi. Ah, m pa konn anyen, m pa konn m pa live. Ya, fò m moutre yo vre wi. Epi gen kou la. Papi G. Sa Papi G fò la? Ou tande m byen? Papi G gon mòd. Depi l ap ekri m sou WhatsApp, sa l voye ban mwen se foto ansyen mwen yo. Ti foto, ou konn ti foto nwa m yo. Lè m al Sendomeng, ou konn sa m ap fè? Lè m al Sendomeng, m ap fon jan m sezi telefòn, m vòlè telefòn Papi G a, tande sis. M ap vòlè telefòn Papi G an pou ou, paske m pa ka pa wè l. Depi m nan tawonn nan, m ap jwenn li Sendomeng. M ap vòlè telefòn Papi G an pou m. Papi G, Tania vin Sendomeng wi, Tania ap Sendomeng nan mwa jiyè a. Wi, Papi G gen tout foto lontan m yo nèt. Papi G depi w wè l reekri m, se ti foto sa yo l ap. Mwen menm Papi G tèlman ban m pwoblèm avèk foto sa yo. M anfòm mes amours, m anfòm. N ap fon jan vòlè telefòn Papi G a. N ap fon jan pran telefòn Papi G a. Oh, non n ap pran l wi. N ap pran l. Papi, ou konn sa Papi G di m? Papi G di m, men kòman w te ye bouzen. Wouyy, Tania ap tiye m. Nou ta koujou fè moto nou. Nou ta moto m konnen gen tèt ansanm konsa bann kouzin sa yo. Nou ta koujou fè moto. Mes amours, mes amours, monte, monte, kote nou? Kote nou? Se team Fed, m pa, oh, m pa bezwen di rès la. Se team Fed, Fed, Fed kisa? Fed Nation. Fed Lovers. E kounye. Fed lame a. E Fed lame a gen kounye. Nou konnen l deja, mes amours, pa bliye sipòte Fedna, nou konnen l deja. Nan krèm, tout bagay. Fè kò nou bèl. E anplis tou pa bliye ti cash app la. Sipòte l jan nou kapab, mes amours. Fed Glow. Ya, m fè bouda, wi. M fè bouda, wi, Tyson. E pa sèl bouda m fè, non. Wi. Se di ou pa konn jan m kontan la, Fed. M kontan. Yeah, timoun yo kontan live la, but Sa fè lontan m pa fè bagay sa yo, wi. Fed ou wè m lèd? Non, ou pa lèd. Ou pa ko janm monte live sou Instagram, mwen premye fwa ou genlè. Non, m te fè lè m te Decameroun nan, sèl fwa m te fè live sou Instagram. Apre sa m pa janm fè live ankò. Gon lè m ap fè epi m ap envite w, tande. Wi, fò w fè live sou Instagram pou Instagram nan ka monte. Hey, ala cute, gad jan fanm nan bèl. Ala cute Fedou. Se zen. Se zen silvouplè. Eh? Wow. Ala cute. Se zen Tania. Wouyy. Kote moun yo, apa yo pa moute? M salye tout fanatik Fedna yo. Yo la Sa fè m plezi, m kontan, nou toujou la avè l, nou toujou sipòte l. Wow. M pa gen fanatik ankò, m gon lame. Mezanmi, on lame wi. Anmwey Fedna m ale wi, men mari m ap rele m. Ebyen ok, al jwenn mari w sè. Al jwenn mari w. Al jwenn mari w non sè an Kris mwen. Kounya la w ap voye tè nan pwa m se zen. Se zen. A Fed, a Fed cheri. Se zen silvouplè, se zen. 6 de mwa, 6 de mwa. Bon, Ok. Mwen mesaj. Ok, men maestro Kerry di m rele l Tania, ale pou m ka rele maestro. Ebyen dakò mes amours. Mama, m konnen kounya, ban m rele maestro. Ok, dakò sis. Ok, bye. Ale non Tania. Aha. Mwen maestro ap di m rele l. M pa konn si m dwe maestro Kerry. Depi nan live sou YouTube la mwen l ap enmède m. Li la, maestro fè bagay la mwen. M poko non. Avan tou m ap salye Lion ki branche live la. Non, mwen plis ap gade w. Kale je. Non. Fedna. Fedna. Pa gen trankil. Salye Lion, salye Lion. Fedna, yo di m pral pran kas lakay ou, èske se vre? Fedna. Salye Lion. Nou rele nan live la. Nou rele nan live la. Nou rele nan live la pa vre? Salye Lion. M ap salye ex fiyanse m ki anba live la. Non, pou m pale la fò salye Lion. E pa m salye. Kiyès? Ex fiyanse m ki anba live. Èske ou pa gen tas lakay ou? Fedna. Yo di m jodi a w fè anpil kòb nan live la, fò w ban m yon ti bagay papa. Non, li serye nan sa l ap di m la, Jezi. Mwen, gen anpil bagay mwen. Yo, maten an pot tas yo pou mwen pou m ba ou wi. Fò w konnen tou, fanatik Fednaelle yo p ap fè bak, yo p ap kanpe nan wout, fanatik Fednaelle yo di o somè. Maten yo pot tas yo ban m pou m ba ou menm. Yo ban m tas yo pou m ba ou. E vre? Pot tas yo. Men tas yo. Men tas yo. Men tas yo. Wi, e ba yo. E ba yo. Pa la te gen foto. MK! Fedna, dezòmè jodi a ou jwenn tas yo, tande? Yo bon tas. Bon tas yo. Non, yo serye. Fedna, sa w ap ban m la, sa w ap ban m la menm? M ap ba w bèl ti pitit sa. Kote l? Kote l? Gen nèg ki sadik mesye, pou gon bèl fanm konsa mesye, pou kite l? M ta fon ti kouri wi nan live la. Fon ti kouri mwen MK. Eh! Nèg yo sadik. Epi Fedna. Yo di m kou nèg a kite w lè w gen cash app ou gen zèl ou vole kounye a wi. Oh! Men se Oh! Hein? Men mwen kòmsi mwen gen cash app la mwen gen zèl. M gen cash app m gen zèl. Mesye oh! Mesye oh! Bagay pou nèg a ta fè bak la wi, tounen nan forè a wi. Forè a klete. Fedna, e si nèg a tounen nan forè a, ou pap dakò? Pase mwen santi, mwen gen bèt a zèl nan forè a. Gen bèt a Ban m bon kout tafya, ban m bon kout tafya. Wi, m anvi bwè tafya tou wi. M anvi bwè tafya. Milofan voye voye. Mwen gen bèt a zèl kounya, gen bèt a zèl. Gen bèt a zèl wi frè m. Mesye, e, m santi ap gen bagay, m santi ap gen bagay. E kounya pral gen biznis. Pral gen biznis. Hein? Oh, m pral ouvri yon store cheve Sendomeng. Fedou Hair, Hair by Miley des cheveux. Hein, kounya pral, e, mesye, oh, bon, lè gen biznis la pou m ta ret la, mesye. Pral gen biznis kou. Mwen m pap fè kou erè, m pap fè erè sa non. Kou sa m pap rate kou sa non. Oh! Men mwen gen zèl wi deja. Gen zèl wi. Nan, nan, kiyès k ap voye nas? Hey! Kounya, ki nèg ki pral voye nas nan lanmò w la? Ki nèg? Konn pitit. Èske, defwa m reflechi m di, ki ki pral voye nas nan lanmè sa a? Mesye o. Men, men, m wè bouda gwo fèt la. Nèg boule. S on chay. On chay. Men yo di misye pa gen bann. Yo di misye pa gen bann, èske se vre? Zye m grate m. A pa mwen pou grate m. M pa tande, m pa tande byen, zòrèy mwen koud. Nan jo, nan jo, nan jo, tande. Mendel di nan live li a, misye gon ti bagay konsa, konsa, konsa. Èske se vre? O, sèlman l gwo. Li boule. Èske se vre? A tout po. Depi m pral fè mimi m pa tande m pa wè. Sa k fè sa? Ah, se M tande lapo. Ou mèt lage l. M tande lapo. Èske se vre? Wè la tout po. Bon, se nèt. Li di misye se. Ki moun ki tande MK? Kiyès ki tande MK byen la? Èske se vre? M tande lapo. Kiyès ki tande MK byen? Èske m tande MK byen? Mwen m pa tande byen paske. M byen, yo tande m byen. Kòm se nan je yo tande ban m. M tande nan je tou. Yo tande m byen. Èske sa pè Jojo di a e verite Fedna? Mwen menm se zen m vin chache. Fò n ban m zen an byen mwen menm. Pase gen rimè k ap kouri sou entènèt la. Ban m bagay la byen. Fedna, ban m koze a, ban m zen an. Ou konnen m pa sou entènèt fasil, m pa konn sa k ap kouri an non. Sou kisa w ye la? Sou kisa w ye? Sou WhatsApp? Non, m fè live la men m pa al gade sa k gen entènèt. Ou pa sou entènèt? Ok, ok, ok. Se ta mesye k ap jwe avè m mesye. Ok, ok, ok. E gwo bagay wi mesye. Melou M salye Melou k anba live la. E Melou Dorothy k anba live la, m salye nou. Apa wap di wap voye m ale, ta m voye ale ou menm, moun kap di lap voye l ale. Nisala, Nisala, Nisala ma chérie. Hey, Fedna, pèp la, pèp la wè k anba live la, ey zen vin dèyè wi. Pa okipe yo kap vin fè makak, zen vin dèyè wi. M gen 2 zan depi m live la. Sa e Fed Nation yo, Fed Lovers yo k anba live la, se yo k vin sipòte Fednaelle. Gen Flo Nation, gen Fed Nation. Fed Nation. Fed Nation, Fed Lovers, Fed lame a. Konbyen skinny anba live la salye MK? Oh. Try, try. Kòman w di madam? Skinny anba live la, salye w. Oh, Skinny m salye w tou, m salye w. E, Fedna ou pa ban m zen an non. Èske l gen bann? Ban m koze bann nan. Pase yon nèg pa ka, yon nèg pa ka konsa yon lyon, yon lyon pa konn pèdi batay pou l pa gen bann. Se zen silvouplè, se zen, se zen, se zen. Al voye remèt bann nan, al voye remèt bann nan mwen. Al fout remèt. Se zen silvouplè. Nou gon remèt bann la. Pase se. Se fann wòch, se fann wòch, kwochi klou. Depi w pran la. Ou anfòm. On nèg pa ka, ou pral nan forè, ou pral nan forè, ban m bon kout tafya, ban m bwè l. Ou pa ka pral nan forè. Flò, m pa ka rele 3 moun pitit la, m pa t ap bèl a 3 moun, men m pa ka rele 3 moun. Ou pa w det, e pwoblèm nan sa. Dubai, pa bliye ti mesye, MK, ou konnen ou pa ka lave, rele Dubai. Rele Dubai pou lave rad ou pou ou baz. Dubai, y ap vin pran rad la lakay ou, y ap lave l, y ap. M gentan gen fòs. Wi, Fedna ban m kout bwa. Depi w fin di m bagay la m prale mwen menm. Se zen m benyen konfime mwen menm. Eske misye gen bann? Kiyès? W ap fè m wè. W ap gade bagay la. Kòman? Oh! Kiyès ladan yo? Kiyès ladan yo? Kiyès ladan yo? Pase mwen menm, nou menm men kòman nou ye nou menm? Se kouzin nou ye. Ban m met yon copyright nan live la pou yo pa tande sa w di a. E kouzin nou ye, MK. Nou menm se kouzin nou ye. Sa w di m la? Dlo pa nou an. Ey, sa w di m la? Ey, sa w di m la? Kiyès ladan yo? Ey, gade yon pawòl mesye. Hey! Oh! Kòman kiyès ladan yo a? M poko konprann. Hein, kiyès ladan yo ou vle pale? Oh, mèt voye m ale. Mèt voye m ale. Eben, se konsa nou ye nou menm, e kouzin nou ye. Kouzin? Wi. Oh, m sezi, e ban m bon kout tafya. E bwè m sezi m pran. Sa w di m la? Nou menm se konsa nou ye, se kouzin nou ye. Kiyès ladan yo? Patnè m, patnè m, patnè m. Kiyès ki patnè w la ankò? Mwen menm, depi misye pa gen bann, nou gen pwodui, nou gen pwodui pou bann, nou gen pwodui pou bann. E Ti Denis, wi menm Ti Denis. Ou pa konn Ti Denis? Ti Denis, Ti Denis. Sa k rele Ti Denis la? M pa konnen. Se di yo di m. E Ti Denis, wi. Ti Denis. Sa k Ti Denis la souple? Ti Denis. Se konsa misye rele menm. Ti Denis nou rele l. M pa konn ti tenis, sa k rele ti tenis la, m pa t janm te konn yon non konsa non. Ou pa konn ti tenis? Men li sezi anmwey, di m kouzin. Tèt chaje. Mesye o, gwo koze mesye. Ou pa konn ti tenis? Fedna konfime m non, eske misye gen bann? MK, ti pitit lan gen bèl zye non. Ou anfòm cheri, m konnen w anfòm, m konnen w pwès, m konnen w gra. Banm koze a. Pitit lan gon bèl bouch. Kèt mesye, Fedna m konnen w anfòm deja. Mwen konnen w anfòm. Pitit lan gon ti machwè won. Se Fedna. Ay. E twòp fim ou gade. Pran pwodwi pou bann nan. Al pran pwodwi pou bann. Ey, tout nèg ki gen pwoblèm bann, depi moun nan gen pwoblèm bann, kontakte m pase m vann pwodwi pou bann. Men, Sa k nan men w la, sa l ye la? Sa se yon ji grenadya. Li gen safran ladan. M tande w t ap di safran bon, m sot met safran ladan. M te di safran bon e pou po wi frè m. A m pa byen konnen l bon mwen. E pou wè m tout transparan. E pou wè tout anndan m transparan. MK, trankil. Silvouplè, pran, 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 pran kleren nan men MK mwen, tanpri, k ap vin. Non, li bon, li bon pou sante. Safran l gen ladan. Li bon, li bon pou sante. Sa se Fedglow, Fedglow pou bann. Sa se Fedglow pou bann. Nèg, nèg ki pa gen bann pran Fedglow. Se, wè, sa e Fedglow la, e bay Fedglow ki sou li la. Sa li menm li gen safran, nou konn safran bon pou po. La pou degoutan, tande k ap fè moun yo ri anba live la. Nou gen safran l bon pou po timoun, li bon pou bann. Talè mesye. Nan 21èm syèk sa pou yon nèg pa gen bann. Ey. Eske ti Denis pa gen bann vre? Ey. Kiyès ki rele ti Denis lan? Ah, se sa, e gwo ti moun. Bon bagay. Bon bagay. Site non moun. Talè, bon, bon nèg la li bon nan bagay pou bann nan. Ey, ki pwodwi nou mete ladan pou bann nan? Non, ou mèt ban m ti poul. M ap kite live la pou m tande MK, m ap kite live la pou m. Ban m kèk bagay m gentan bay moun yo. W achte wòch. Ankò, ankò, ankò. Bouyi wòch la. Ou bouyi. Ou bouyi wòch la. Li fè lakòl. Li fè lakòl. Ou met yon ti alkòl ladan. Non, kite pwofesyonèl la pale. Apre sa, kisa w fè ankò? Ou achte yon sòs pwa. Ou lage wòch la ladan. Ou souke l, ou chofe l. Epi sa w tande a, met Fednaelle sou kabann nan, fout l yon pan kabann, yon bak ti poul ou bak. An atandan, yon bak kite m an repo. Si w pa jwenn li frè m, pran sa. Pran sa. Sispann, ou pa bezwen mete l nan tas non frè m. Mete l nan sa pou l pi bon. Bon, sa w pale la MK? Pase depi w mete l nan tas li pa bon. Konprann? Ou ka mete l sou tab, pa mete l sou tablo frè m. Mete l sou tab konsa. Medam ale tande. Chef Poun, Chef Poun, kòman w ye? Dubai, Dry. Oh, konpa! Rele konpa. Rele konpa, rele konpa. Moun. Rele konpa. W ap vin lage m nan zen la frè m. M ale timoun, m ale. Ou wè l ale, bye bye. Konpa anba live la, rele konpa. Ban m rele konpa. Pwodui pou bann. Nan zen w ap vin mete m la, w ap ale. Pwodui pou bann. Pwodui pou bann nan, gen safran ladan. Pwodui pou bann. MK, silvouplè. Yo, m ale, m ale do. Ou mèt fèmen bouch ou. Nan zen MK ap mete m la timoun. Konpa banm rele Shama m ka rele w. Shama ekri non. Shama. Kot Shama? Shama! M pa wè Shama. Shama m pa wè w. Shama ekri. Shama. Loutchmi! Vin ba nou. Kon bay moun anba m bwè. Kon bay moun bwè anba. Kon pringles mwen nan, kon bay mwen nan bay timoun yo. Doritos sa yo kon bay moun bwè. Bebe m la. Chama pa la moun yo. Kòman ou anfòm? M anfòm. M panse n pa t ap rele m kòm bouzen nan live la. Serye? E sa fè w met lis la? M poko met lis la non. M tèlman Lè m vin ale se Sendomeng w ap mete? Depi w rive m mete l klè. Hein? Depi w rive m mete l klè. Ebe e Fedou, Fedou hair pral nan Sendomeng wi. Wi. Cheve ap nan Sendomeng. M tèlman pran sanm pou m gade w nan live sa Fednaelle. Yo. M egrèt man. M genlè mwen bon fè m twò ta. Ou serye? Fanm nan twò bèl man. Oh my God, fanm nan twò bèl. Wè m oblije ap bwè boutèy kleren sa pou m ka satisfè tèt mwen wè. Oh. Chama ap touye m wi. Fanm nan twò bèl. Skinny! Chama ap touye m anba live la wi Skinny. Chef Misye, misye, misye anraje. Misye pa ta fè sèm. Misye anraje. Nèg yo ranse. Men ok. M konprann. Yo, m kontan tande w anpil. Ou te manke m sista. Ou manke m plis, but n ap wè nan mwa yo wi. M pa ka tann ou vini non men, serye. Ya n ap wè. Priye Bondye pou tout bagay ou priye, n ap wè. Mben ok, m espere ke nou wè anpil paske ou konn fò renmen w deja. M konn sa. Ou konn sa plis pase m. M pa menm bezwen di l pou moun konnen. Ya. Men frè m tèlman parese, sa fè m pa negosye avèk frè m. Frè m konnen m pa, m pa, m pa renmen moun parese. Frè m konnen depi l ap fè parese, l p ap jwenn mwen. Paske frè m konnen m se yon moun ki renmen travay. Byen, m konnen. M pa parese ankò sista. Tout bagay chanje. Ou konnen m se yon moun ki renmen travay. Depi moun bò kote m fò travay. Milova pa gen nèt, m ap rele w. Yeah, ou konnen nan moman kòmsi e gen bagay k ap fèt, e gen bagay k ap konstwi, gen machin ki pral achte, so nou pa ka parese nan moman an menm. Paske si sista m ap fè valè tèt li, fòk kòmsi on moun ka wè, mwen menm kòmsi ke tout moun konnen ke mwen menm anpil nan fanm ka fè valè tèt mwen tou, ou konprann? Kalezo la? Kalezo. Ou konprann sa m di w lan? Ya, m ap vini. Lè m vini pou nou kòmanse travay, ok? Kabann ou bèl, wi. Anben, pa gen pwoblèm non. Ou konnen, n ap fè efò. Lè m vini pou nou wè. Milova, Milova, ou konnen w dwe m. M p ap pale nan live la non, men ou konnen w dwe m. Wè w fè yon kòmantè m pa reponn ou. Anben ok Milova, m p ap reponn ou. Ban m rele konpa. Enben al rele konpa nou. Depi Milova, depi Milova vin Sendomeng li mele avè m. L ap vini. Oh oh, l ap tou mele avè m depi nan èpòt la. Timoun, kote m ap fè live la m grangou wi. M gen toujou grangou. Skinny m ap rele w aprè. Frè m. Boul grenn. Fò, depi kilè? Baz mwen. Depi kilè? Ah. M se sèl moun nan sinema a timoun. Ou wè sa m ap di l. M redi l ankò. E m fyè pou m di. M se sèl grenn fanm nan sinema a la. Tout mesye k nan sinema yo se frè m. Yo renmen m. Yo pa ka dispanse m. Kit li te MK, Trankil, Klendèy, Konpa, Tayson, Patrik. Moun sa yo pa ka dispanse m. Yo ka fè m yon bagay, y ale. Men pa atann ke yo p ap tounen vin jwenn mwen. Y ap tounen vin jwenn mwen kanmenm. Tout se frè m. E depi m bezwen yo, depi m rele yo, m di yo m bezwen yo. Yo p ap di m non. M sèl moun nan sinema a plen fanmi. Baz, plim je a gen l ap ba w pwoblèm wi. Non, yon cheve k antre nan zye m. M santi plim je a ap ba w pwoblèm. Kòman w ye menm? Ou wè m anfòm? Jodi a m pase lakay ou a m pa wè w. E vre? M t al penyen. Manti m pa t pase vre non. M konnen si w t ap pase w t ap di m. M t ap di w. Sa m pral di w la? Ou genlè grangou menn. Ya, m pa manje jodi a. An m te manje maten, m te manje salad. Ou konnen salad m manje kounya. M te manje salad maten an. Epi lè m vin vini la, m te fè live la, m pa al manje ankò. M oblije manje. E salad m manje kounya. Ok, ok. Ok, ok. Sa k pase menm ki fè e salad ou manje? Bagay yo chanje. Sendomeng gate m. Lè m Sendomeng salad m plis manje. Come on. Come on. Islande, m ka di w wi, w ap vin joure m anba live la la. M pa nan bagay avè w non papa. Fed. Sa w MK, de kisa w MK? M tande MK t ap pale yon pakèt bagay la. M pa konprann. Kòman? M pa sonje non, konn memwa m kout. Ah, ok, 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 ok. M konprann, m konprann. Ok. Memwa a pa fin fidèl vre non. Epi tou, ou gen lè, gon lòt bagay ankò, ann kite kantik pran priyè. Ou ka met plizyè moun sou live la, poukisa ou oblije? Ou wè si m te jwenn Chama sou live la la, m t ap tèlman mete M pa konn kòman pou m fè l. Oh, oh, just me apiye ankò nan yon kòmantè la pou fè menm jan ankò men. Telefòn mwen gen dwa genlè pa bon. Oh. Mezanmi kòman nou ye mwen espere mezanmi moun yo sèl bagay mèt mèt krèy papa krèy twòp bagay oh oh. Yo pa banm posiblite poum fèl. Telefòn mwen genlè yon kanal ye. Ah kèt epi m gen plizyè la genlè m ka baw youn m Post youn mwen non. Ah M ap baw iPhone 12 wi iPhone 12 la ou pa vle l? M ap baw 13 la pito. Non 14 la m vle. E si m ba w 15 lan? 20. E se, bon, live la gen anpil moun la. Men, sa m ta di moun yo la. Pase, epi fò m di moun yo tou, e, Wi, m selibatè. Nou ka wè ti zye m. Kot kouzen? M ap bwè ji ti. Kouzen. Kòman kouzen an? Bon, gen ji natirèl ki te fèt Loudjmy e ji sa w ban mwen. Yo pa t kite ji natirèl. Pa gen, Fedna. Mwen gen ji natirèl. Pa vin bay mwen manti la. Pa gen ji natirèl. Non, jodi dimanch m te fè bay timoun yo ji grenadya. E mwen gen ji natirèl nan menm la. Ji grenadya m te bay timoun yo. Mwen, on ji bay la m ap bwè la. On ji pòm, on ji pòmdetè. Si yo la, yo pa kite m bwè sa non. Ou konn bwè ji pòmdetè? Mhm. E vre? An, yo konn fè ji avè yo? Lè m te malad nan estoma, yo te fè m bwè ji pòmdetè anpil. Ok, mwen di m ap di m pa konnen yo vre non. Si w fè ilsè, ou ka bwè ji an pòmdetè. Li bon anpil. Wi MK, nou pral, MK nou pral live nan dènye lè MK, n ap tann Fedna fin live epi n al fè live nan dènye lè. Oh, ebyen, ann fè moun yo pase sou live ou a MK. Timoun ann pase sou live MK. MK ou mèt al live. An MK ap live epi nap nou nap sou live li a. Sou live li a. Map voye nou nan live MK timoun. Paske MK pral rele m nan telefòn. Non poze. Non men mande MK si lap live tout bon. Gen pou e blag lap fè. MK si wap live vre nap vire pou nal fè. Pou m ka rele Skinny. Wap rele Skinny nan live lan. Nou pral fon live krèy menn. Ann pase sou live MK. Widiana. Men fò MK reponn avan. Widiana. Ann pase sou live MK. MK èske wap live vre? Se tèt mwen, tèt mwen, lèd dja. Planèt Info chérie! Ki mirak ke chou pa la? E poukisa w fè bri nan tèt mwen konsa menn? Oh oh. Ok, MK pral live. Ann pase sou live MK. Ok, ann ale, ann ale. MK mèt moute epi moun, gen moun ki pral di w moute pou timoun yo ka pase. MK moute epi moun ki pral di MK moute. Freo! Freo! Love, lover boy! Freo kòman w ye, freo Johnny? Ehe! Se zen Widzor! Se zen silvouplè! Eben m pral achte yon ti tèt iPhone. Timoun, m jwenn kòb iPhone nan deja, m mete l nan biznis. Hey! Skinny pase sou live MK. Timoun, nou pa ta imajine. M jwenn kòb iPhone nan m mete l nan biznis lan.